Mwen kontan avè nou pou yon nouvèl videyo sou chanèl Rovenson 509 la. Se avèk anpil tristès mwen pote pou nou top 5 aktè ayisyen ki mouri. Pou sa yo fè nan sinema ayisyen an, li enpòtan pou nou konn enfòmasyon sou lejand ayisyen sa yo. Pa bliye abòne ak chanèl la, si w potko fè sa, aktive ti klòch notifikasyon an, chak lè nou lage yon videyo YouTube ap voye di w sa, se sèl fason ou kapab sipòte travay la. Avan nou antre nan videyo a, pa bliye kite yon kòmantè paske nan pwochèn videyo nap lage a pou jwenn chans nan 10 fanatik nap voye salitasyon pou yo san nou pap pran twòp tan ann al nan videyo a. Clifford Saint-Fleur, li se yon aktè ayisyen ki mouri mwen pa jwenn twòp enfòmasyon sou li kòman li mouri paske yo pa vrèman mete enfòmasyon sou li sou entènèt la. Men sa nou ka konfime aktè sa mouri. Li patisipe nan plizyè fim, men fim li patisipe plis moun konnen an ki se Pliye 1 2, Reginald Cangé jwe nan fim sa tou. Henri Robert Junior Saint-Fleur, anpil moun konnen l sou non sa ki se Mesye Jolikè. Li fèt le premye septanb 1977. Misye se te yonn nan aktè prensipal nan gwoup teyat Jesifra a. Daprè sa fanmi l fè konnen, li mouri aprè yon ti malèz li te genyen lè pou yo rele anbilans mesye Jolikè gentan mouri. Wilson Jean Michel, li fèt nan Tigwav, li se te yon aktè ayisyen ki mouri nan mwa me nan lane 2006 a Pòtoprens akoz yon kriz dyabèt. Li jwe nan plizyè fim ayisyen, li te rele Jak nan feyton Pè Toma a ki se te yon bèl feyton ayisyen alepòk. Li jwe nan yon fim ki rele Sonson vòlè kabrit, yon fim prèske tout ayisyen konn gade l. Harold Pierre anpil moun konnen l sou non Satan. Li se te yon gwo aktè ayisyen, komedyen, mizisyen spòtif. Li se te yon aktè ayisyen anpil moun te renmen gade. Si w renmen sinema ayisyen ou pa ka pa konn gade aktè sa a. Li jwe nan yon fim ki rele Respekte fanm moun, mwen pa vrèman konnen sa k fè l mouri, men nou konfime li mouri nan dat 16 jiyè nan lane 2016 la. E misye son gongis ki konn bay anpil plezi. Raple nou de non an e kisa ki pral koz. Misye rele Harold, men non atis li se Satan. So tout moun konn misye. Men nenpòt tout moun konn misye, ki swa nan sinema, mizik, sitou nan lakou Montréal. Misye son nèg ki trè aktif sou TikTok e son bon gongis osi ki jwe avèk tout djaz nèt. E Ti Kabzi a Paris, Clean, tou dènyèman ale responsab avèk Clean, son moun ke tout moun konnen. Nou menm ti jèn yo osi, li toujou ap ba nou konsèy, sitou pa rapò nèg ki pa goumen nan bal, misye ki nan kòt. Misye toujou la, nou ka di se gran frè. Gran frè pou tout moun nèt nan Montréal, se Satan, e malerezman ki kite nou. E sa fè trè mal pou nou leve maten yè, ki wè nouvèl la, tout moun gen moun ki te panse se te menm jwèt, paske nou gen kèk tan nou pa wè misye vre. Epi se la ke nou konnen ke misye te lopital, li te malad, donk yè li kite nou. Epi jodi an, se ta anivèsè misye osi, donk se tris. Jodi an se t ap anivèsè Harold? Anivèsè Harold jodi an? Jimmy Promo, rapid ou menm! Misye kite nou yè. Wè, pè a son lam, kouraj a tout fanmi an, ta nou ki se sè misye. E so, se nouvèl sa, e Montréal jwenn yè. De très mauvais goût, de très mauvais goût. Yeah, misye trè popilè sou entènèt lan, e anpil moun ap wè e kanmenm kapasite ke l te genyen. Trè amizan, e ou kapab wè se te yon moun ki t ap jwi lavi. Patizan! Oh! Junior Metellus se yon aktè ayisyen epi li se te animatè nan yon radyo ki rele Metropole. Li te vin popilè nan yon fim ki rele Puits d'Espoir ki sòti nan lane 2005. Li te jwe wòl Tousen nan fim sa a. Daprè sa manman l fè konnen, li mouri ak yon maladi ke l te gen depi plizyè lane avè l. Men li te kenbe sa prive. Junior mouri 30 septanb nan lane 2020 a Pòtoprens, ebyen m ap envite w tande vèsyon pa madanm Junior a ki t ap eksplike kòman Junior mouri. Jiska se prezan moman, m pa ka oze di mari m mouri, paske m pa gen mari ki mouri. Mari m sot lakay mwen a midi avèk manman l, avèk bòfrè l e yon pil lòt latriye ankò, pami lekèl te gen yon polisye ki te vini avèk yo, ki mansyone l se polisye e l vini an sivil. Sa te vin jan fè m yon ti jan frikat, puiske 7 moun contre sèlman mwen menm. J'étais avec mes deux enfants à la maison, donk m pa t ka fè plis ke obeyi. Lè yo vini, yo di mari m ann ale. Yo di m bay chemizèt, bay souvètman. M di m pa voye mari m ankenn kote, m p ap bay anyen. Yo menm se yon priz de fòs yo, yo pran mari m, yo desann avè l. Y al lakay yo. Depi yo sot lakay mwen an a midi, yo pa janm fè siy de vi. M fè tout nwit lan m ap rele yo pou m mande kòman mari m rive. Tou lè de telefòn Junior fèmen, rele l sou WhatsApp, li fèmen, rele l sou radyo l fèmen. Anvan yo ale, yo pran kle kay mwen a tout kle moto, tout sa ki ka jere enfòmasyon. Y al avèk li. Lè y ap desann, m di yo, m pa wè rezon pou yo desann avè l. Mari m di, ebyen cheri, on è vandredi. Paske m mande l, èske timoun yo pral lekòl lendi, kòman m ap jere sa? Li di m cheri, on è vandredi. Donk, il remonte. Se samdi, dans le lendemain, a 3 zè, balanse al nan 4 è, epi m wè menm kategori de moun sa yo tounen. Bòfrè l, ki se Wilchir Payan, Nathanaël Metellus Payan, manman l, kouzin li, avèk menm polisye ki te an sivil sa, vini. Lè m wè yo dèyè baryè, m gade vizaj yo, piske gen rezo sosyo, m te gen yon demwazèl ki vin lakay mwen ki se Atara, ki te vini jwenn pitit fi m nan pou l di men sa l wè sou rezo sosyo. Lè yo vini, m di bon, petèt se asire yo vin asire m sa m tande a se pa vrè. Epi m lèse yo rantre, yo rantre nan paking nan. Premye jès yo fè, yo di m, c'est fini! Epi m wè l pran yon ti telefòn a bouton, epi l ap prese. Lè m wè l ap prese, epi m wè li pa ban m pale, m di, epa w pa ban m pale, paske m wè w ouvè telefòn nan, w pa ban m pale. Telefòn sa pran tan pou l ouvè. M di a oke. Donk, dè segond, dè minit pas. Epi m di, m wè w pa ban m pale, ou ouvè telefòn nan, w pa ban m pale. Li di m gentan di tout bagay deja, tout est fini. M di sa fè de mo, de fwa ou pwononse fraz sa, tout est fini. Qu'est-ce que ça veut dire? Junior mouri! M di non, pa fè sa. J'ai souri. M di pa fè sa. Kòman Junior mouri an? Nou vin lakay mwen nou pran mari m. Mari m desann eskalye. Mari m pran pase paking. Mari m sòti deyò al moute machin. Nou pran mari m n al avè l. Kòman l mouri a? Oh yo fè yon jij de pè vin leve l. M di a bon, jij de pè vin leve l? M di ok, mèsi. Men pourvu ke yo vin ban m enfòmasyon 3 zè pral nan 4 è, lajistis gentan fèmen, m pa ka fè ankenn rekou. Mèsi paske w te gade videyo a jiska lafen zanmi m. M ap di si w te ret nan fen videyo a se paske videyo a te vrèman enterese w. Kontinye like videyo, pataje, abòne avèk chanèl la. Lè w abòne avèk chanèl Rovenson 509 la, chak lè nou lage yon videyo, ou ka se youn nan moun ki jwenn videyo sa an premye zanmi m. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo.